Bonjou, byenvini sou Titofòn, difize sou chanèl Ayiti Rizib la, prezante pa Dave S. Prophète. Jodi a, nou pral pale de SoundCloud. Kisa SoundCloud la ye e kòman ou kapab mete mizik ou sou SoundCloud? An nou ale. Donk, si w al chache sou Google, y ap di w, SoundCloud est une plateforme de distribution audio en ligne sur laquelle les utilisateurs peuvent collaborer ainsi que promouvoir et distribuer leurs projets musicaux. En juin 2013, le site compte 40 millions d'inscrits et 200 millions de visiteurs uniques par mois, selon Wikipédia. Donk, yon sit ki gen, depi an jen 2013, li gen 40 milyon moun ki enskri sou li e 200 milyon vizitè chak mwa. Donk, se yon bèl mwayen pou fè piblisite mizik. Donk, an nou al gade kòman ou kapab mete aplikasyon SoundCloud la sou telefòn ou e kòman ke ou kapab mete mizik ou e enskri sou li sou telefòn ou. Donk, ou prale dirèkteman nan Play Store, w ap make non pwogram nan ki se SoundCloud. SoundCloud, ou antre ladan. Donk, SoundCloud, si w te gen deja, ou kapab mete l ajou. Si w pa t gen deja, w ap jis telechaje l. Donk, kòm m te gen deja, e m pa bezwen mete l ajou mwen menm, pou de rezon. Donk, lè w fin telechaje l, w ap wè l parèt la. Ou klike sou li. Donk, lè w klike sou li, Lè w klike sou li, w ap wè l parèt konsa. Donk, yo di w, créer un compte et je dispose déjà d'un compte. Donk, piske w pa gen kont, ou fè créer un compte. Li fasil pou enskri si w te gen yon Gmail sou telefòn ou, si w te gen yon kont Gmail, oubyen si w gen yon kont Facebook. Donk, kòm se sa k pi fasil n ap chache, n ap enskri alèd de kont Facebook nou. Yo mande nou sa, nou di accepter et continuer. Donk, nou met laj nou. W ap jis met laj ou. W ap jis di kiyès ou ye, si se yon gason, si se yon fi, ot. Ou ka di òm. Fè kontinye. Donk la, ou kapab mete non, non ou, swa non atis ou, oubyen bon non, m pa konn a ki non w ap enskri sou SoundCloud la. Donk, ou ka mete Dave. Epi, ou ka mete foto si w genyen, si w pa genyen, ou kite l. Ou fè anrejistre. Donk la, ou gentan sou SoundCloud. Donk, kounye a, kòman pou mete mizik sou li? Donk, nou pral montre w fason ki pi fasil pou mete mizik sou SoundCloud. W ap al nan telefòn ou an, mizik la si l sou telefòn ou an deja. Ou prale nan memwa telefòn ou an. Pa egzanp, mizik la se te mizik sa. Alan Walker. Donk, ou kite men w sou li jiskaske l chire. Ou al anlè a kote ki make pataj la. Ou klike sou pataj. Epi ou fè SoundCloud. Rapidman, w ap wè sa parèt konsa. Donk la, ou kapab mete non atis la. Mete non atis la. Ak tit la, si li gen tit. Donk, ou fè, ou kapab mete l prive si w pa bezwen lòt moun wè. Ou kapab mete l piblik si w vle tout moun wè sa ke ou pibliye a. Donk la, ou ka chanje imaj la. Ou ka mete yon imaj. Donk, si w te gentan gen imaj la, si w gen imaj la deja sou telefòn ou, w ap fè imaj egzistant. Si ke ou poko gen, se sou kamera telefòn ou, w ap tou fè foto tèt ou konsa. Donk, ou ka fè foto. Donk, ou gentan konprann sa.